Hello guys, se yon travay m pa fè fasil, jodi a m pral fè ti egzèsis sa ansanm avèk nou. Mwen Duarte, mwen prale Pinto la. Yon moun ki an Repiblik Dominikèn lontan oubyen ki konnen Repiblik Dominikèn, se yon bèl ti wout li ye soti Duarte pou rive Pinto la. Nou pral pase sou avni 27 fevriye a. Kòm se le landmen de eleksyon ki te bay Abinader prezidan an, nou pral gade kòman lari a leve an Repiblik Dominikèn. Nou pral wè si genyen anpil bagar nan lari a, si gen anpil moun. Nou pral wè kòman Repiblik Dominikèn leve. E nou pral kapab konprann tou kisa sa vle di leson demokratik sa Repiblik Dominikèn bay. Èske se sèlman yon leson demokratik? Nou pral gade enfrastrikti, tout bagay, yon pakèt wout, kòman wout la ye. Pandan nou ap gade la a, nou monte elevadò a, nou monte pou nou pran wout la pou nou ale. Nou nan wout anlè a la. Nou prale, kounye a nou pral, nan prale, nou pral desann ansanm. Ou pral wè èske nan wout la gen anpil moun oubyen èske nan wout la gen anpil fatra oubyen èske gen bilten ki gaye nan wout la. Ou pral wè èske genyen sachè fatra etc nan lari a. Sitou nou sou 27 fevriye a, youn nan pi bèl avni ki genyen an Repiblik Dominikèn, etc. Nou te kab di ann fè yon ti konparezon avèk boulva Jean Jacques Dessalines nan ki fè la une sou entènèt la nan semèn sa a pou jan li sal. Nou pral konprann se pa sèlman yon leson demokratik Repiblik Dominikèn ba nou, li ba nou tou, men ni sa se foto nèg ki prezidan. Li ba nou tou yon leson dentèlijans avèk yon leson de kwasans, li ba nou yon leson de ekonomi paske Repiblik Dominikèn genyen anviwon 28 lane de avèk yon stabilite. On nèg kapab di tout sa w vle, la nou desann elevadò a, nou pral pran wout, nou pral pran yon ti wout tou piti pou nou kapab antre nan yon tinèl de 10 segond konsa oubyen 20 segond, ki pa anpil. Nou ap gade kòman enfrastrikti yo ye an Repiblik Dominikèn, kòman wout la ye. Jiskaprezan, n ap wè, nou pa wè kote pa egzanp bò tinèl sa yo, yo kole papye, yo kole vizaj kandida yo, yo kole postè nan wout la. Non. Ni nan kay moun yo tou an Repiblik Dominikèn, li pa konsa. Men an Ayiti, li diferan. Nou kapab konprann le landmen de yon eleksyon pou nou leve, pou nou jwenn wout la bèl konsa. Ebyen, se sa yo mwen vle montre nou. An Ayiti, nou pa vle kopye bon bagay oubyen nou pa vle gade sa moun ap fè ki byen pou nou fè l tou. Nou aplike de sistèm, pa egzanp, si nou te kapab pran, pa egzanp, sistèm fransè a, nou itilize l twòp, nou kopye sa twòp an Ayiti. Lafrans pa t fè twòp byen pou nou ke sa, pou nou rive kopye lang ni an, nou rive kopye sa yo fè nan peyi pa yo a, nou rive tou kopye sou Lafrans, tout sistèm skolè la, pa egzanp, nou pa menm kapab fè l byen. Pa egzanp, nou pran sistèm politik ki an Frans lan, nou annik plake l, nou pran yon pakèt bagay, nou plake l nan peyi Dayiti, ki fè ke li vin mete yon reta lakay jèn ayisyen an, lakay peyi a an jeneral. An Repiblik Dominikèn, yo kopye sou tout kalite peyi, men yo pran sa ki bon yo. Pa egzanp, yon peyi ki kolonize pa Lespay, ou genyen plis posibilite pou w avanse ke yon peyi ki kolonize pa Lafrans. Se youn nan rezon ki fè ke Ayiti pa ta sipoze kopye sou Lafrans konsa. N ap gade nivo, depi nou soti anlè a, n ap gade yon pakèt bèl bilding. Nou, kounye la ankò, nou fèk pran yon lòt tinèl ki tou kout ankò, ki pèmèt ke lari a plis machin sikile ladan. N ap raple nou tou se anviwon 4 milyon, 4,5 milyon machin ki gen an Repiblik Dominikèn, e gen anpil wout an Repiblik Dominikèn, anpil, anpil enfrastrikti. Se yon jèn k ap pale la ansanm avèk nou an, k ap esplike nou, se yon jèn ki antouzyasme, ki ta renmen wè anpil bèl bagay konsa lakay li tou nan peyi Dayiti. Sa yo, li fè ke yon moun ou kapab vin envesti an Repiblik Dominikèn. La nou pral pran yon lòt tinèl ki anviwon de 1 a 2 minit nou pral fè anba tè a la, pa egzanp. Sa, se sa k fè ke ou pral wè kote nou prale a, n ap rive byen rapid nan mwens ke 10 minit, n ap fè de Duarte a Pinto la. lejèman, lejèman konsa, n ap pran yon ti blokis. Se sa k fè ou wè nou pral wè, jan m t ap di a, peyi Dayiti avèk Repiblik Dominikèn, yo vrèman diferan. Yo kopye sa ki bon sou lòt peyi yo, yo pa kopye sa ki, yo pa pran bagay ki difisil, difisil nan peyi yo. Menm sistèm skolè nou genyen nan peyi Dayiti a, menm sistèm politik n ap itilize a, li pa bon. Pa egzanp, jan m ap di nou an, yon peyi ki te kolonize pa Lespay, li gen plis chans pou l devlope ke yon peyi ki te kolonize pa Lafrans. Sa ki fè ke, ki ap jistifye sa m ap di a, nou pa ta sipoze ap kopye sou Lafrans. Nou kopye twòp bagay, sistèm skolè la, sistèm politik la, nou pran sistèm premye minis lan ki yon vye sistèm m ta renmen yo chanje, m ta swete jèn jodi a fè yon pledwari pou nou kapab retire l. Poukisa? Paske yon moun pa janm rive fè yon karyè premye minis ann Ayiti, ni minis. Yon minis edikasyon gen dwa bon, minis sante a gen dwa bon, men yo pa kapab fè plis pase 2 zan nan tèt ministè a. An mwayèn, chak minis fè yon lane nan tèt peyi a. Yon prezidan tou, an mwayèn, li pase 4 a 5 minis, premye minis pandan manda 5 an l lan. Yon lòt bagay ankò nou ta sipoze chanje, pa egzanp, dire manda prezidan li twò long. Li te kapab 4 an tou. Epi, yon lòt bagay ankò, prezidan an te gen dwa kapab reyeli ankò. Lè sa a, m panse nou t ap avanse pi lwen vè yon demokrasi. Repiblik Dominikèn gen lontan y ap fè sa. Yo gen lontan y ap fè sa. Prezidan gen dwa reyeli. Afè pou yon prezidan se 2 fwa sèlman ou ka brige majistrati siprèm nan peyi a. Li pa bon. Nou ta sipoze chanje sa. Yon nèg ka prezidan 10 fwa. Li pral, se ofireyamezi popilasyon an, nou ta kapab di, politik, nou ta kapab di y ap grandi. Se yon pakèt bagay. E pwoblèm tou ki genyen ki fè ke nou pa ka gen yon peyi ki sou wout devlopman, tout lòt moun ap di ke nou se yon peyi ki pa vle avanse. Yon peyi ki pa vle avanse, yon peyi ki, m t ap di ki gen yon maladi kwonik, nou pa janm fè yon pa depi yon pakèt tan. Pou nou kite l, fòk yon pakèt bagay pou nou ta chanje. Pa egzanp, nou fè yon ti kanpe la, nou kapab gade kòman lari a ye, kòman machin yo, etsetera, tout bagay. Èske nou la? Nou pral rederape ankò. Nou kapab, pou nou kapab chanje yon pakèt bagay sa yo, popilasyon an, moun yo k ap viv nan peyi a an jeneral, fòk nou chanje mantalite. Paske anpil fwa, se nou menm ki nan klas mwayèn nan, se nou menm ki nan klas pòv la, ki nan klas ki pi ba yo, se nou youn k ap manje lòt ankò. Se nou youn ki pa vle lòt envesti. Ou pa vle m envesti, pa egzanp. Mwen menm k ap viv an Repiblik Dominikèn jodi a, si m retounen ann Ayiti, m al envesti, fò m al nan dyab. Fò mwen met pwen sou mwen, fò m fè yon jan pou m blende kò m pou w pa ban m poud ou menm k ap gade m nan, ki yon anpil lòt moun ankò ki antre nan zafè malfektè a, nou ba l plis priyorite nan peyi a. Sa yo fè, pa egzanp, peyi Dayiti, li genyen yon maladi kwonik pou l avanse. Nou fè peyi sa pa kapab avanse akòz de bagay sa yo. Nou ta sipoze chanje mantalite sa yo, renmen moun plis, travay sou popilasyon. Paske nou gade jan yon eleksyon fèt an Repiblik Dominikèn, gade yon leson demokratik. Pa pou Ayiti sèlman, se 28 an Repiblik Dominikèn genyen l ap fè sa a, li abouti avèk sa la jodi a. Ayiti genyen anviwon 33 zan depi li kite sistèm diktati la. Nou te kapab di anyen pa janm fèt, nou pa janm fon chita, nou pa janm fè yon bagay pou peyi a benefisye de nou menm, de yon lit ki te fèt. Chak jou nou ap fè yon pakèt lit, nou plis priyorize divizyon. Jodi a se jounen mondyal, se jounen nasyonal rekonsilyasyon. Mwen swete ke nou rekonsilye nou youn ansanm avèk lòt jounen jodi 7 jiyè a. Mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo sa a, mwen fè l se pou te kapab wè sa ki ap fèt.